Oh, ok, ok. Ou menm ou pa al legliz ou menm? M te ale maten an deja. Pa gen pwoblèm sè Roselande. M kontan wè w cheri. Sè Roselande legliz wi. Kòman w ye cheri? M anfòm wi. W ap drive? Wè. Non m ap kondwi. Ki kote w pral la? An, m panse kondwi a menm bagay drive la wi. Ki kote w pral la? Hein? Mete men. Ki kote w pral la? M pral mennen granmoun nan legliz. Konbyen tan w gen lòt bò a manman? 17 ans. Men madanm mwen tololo, men madanm mwen tololo. Oh ah! 17 ans. M ap kite yon mesaj pou ou tande cheri. Wi, ou mèt voye l wi. Fò w pran ti vakans, fò w relax kò w wi. Oh, m t al Meksik lòtrejou wi. What? Eh wi. Oh, pa plere. Konbyen jou w fè? Non, m pase anba 3 fwa deja. Ou pral pase pou yon katriyèm fwa? Oh. N ap panse a sa wi. Pa pran tan non. Ba wi. Non, m pase anba deja plizyè fwa. Ok, m ap tann ou tande. Men wi, pa gen pwoblèm. Ok, madanm marye. Salye granmoun nan mwen. 17 an Etazini. Kalkilatris. Fi ta travay pou 6 324 000 dola ki pase nan men l kòm lajan. Lynn! Pèp ayisyen se bere yon bò kite yon bò wi. Ou kontan tèlman alèz, ou kontan tèlman chouchou pèp la, ou di ou pa konn tèt bourik la ba li. Kala. Bensi. Lynn! Se bere m ap bere m ap bere yo la pou yo pa di m watè wi. An! Ou annik fon ti tan w ap mennen, ou gentan di o wi ou pa t konn tèt bourik ou pa sesi ou pa sela pa bagay. Ebyen apa li, e pou viv, e pou viv byen, talè cheri pou m pa di w pa gen prensip. E pou viv byen, viv byen non. Se pa t lanmou kote Janèt te ka nan griyen mouda l sou mwen. Se pa t lanmou kote Janèt te ka nan griyen mouda l sou mwen. Gason a gason. A tout pwèl. Wendy. Edi? Kòman w ye? Ba nou la n kenbe. Poukisa w renmen filtè sa konsa? Kote li? Li fè w byen. Wap mande m pou sa m renmen lajan pito lajan fè m byen. Pa gen lajan. Yè swa m te nan live mwen TikTok te ban m yon restriksyon. Oh e ou k te fè TikTok manke bani paj mwen. E ou k te met ti mayo anba w a? Mhm. M toujou monte nan live ou wi. Lè w te tande m fè 8 dola, ou te vin vòlò 8 dola a? E pa vre, m pa konsa. Fanatik ou ye, m renmen w anpil. E vre cheri? Wi. Met telefòn nan la fout ti bak m wè madanm. Ou gen rad sou ou jodi a, epi ka TikTok bloke m ankò non. Li pa janm met rad sou li. Oh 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 nan ki zòn ou ye nan Sendomeng nan? Kapital. Ok, ou pa ta renmen vin Meksik? Mhm, m pa gen kòb. Eh met kòb ou nan mouda w peye ajans lan, e konsa m te fè wi. On bagay ki difisil li ye nan. Wi sa w mande m sa m ap bwè a. M granmoun m bwè sa m vle. Ou konn sa m ap di w? M ap bwè kafe a kalalou. Hey sa l ap bwè, sa l ap bwè. Kafe a kalalou m ap bwè. Talè cheri pou m pa di w pa gen prensip. Ok. An! M envite w nan restoran ou vin a zanmi w. Lè m envite w nan otèl la m vin a yon zanmi m ou fache. Sèl ou k gen zanmi. Douchi! Bèl tyas nan tèt yo, gade zong fi a. Non, pa pale, pa fè sa, pa fè sa, ou m di w pa fè sa. Pa fè m bagay konsa, Bensi monchè. Kite m felisite w cheri. Ki kote w ye manman? Boston. Ki bò? Boston. Ak Boston, non pa di m Boston? Mwen konnen lè w di m Boston. Ok, Boston. Depi w wè ou pale konsa, ta gen lajan. Depi w wè ou pale konsa, ta gen. Lajan w ap chache, Bensi. Beti? Lajan w ap chache. Lajan ak lanmou. Men m tande moun yo ap pale yon sèten de Jeannette. What's that? Madanm mwen. Madanm ou? M renmen l anpil tou wi, bèl tifi. Oh, bon ti bagay. Bon bagay. Koko l longè sa. Mwen pa koko l gen. Se pa koko l gen. Se pa yon ti bèbè bouch w ap pale wi, al gen. Wi koko l gen, Bensi. Sa di cheri? Wi koko l gen. Jeannette gon bagay ke ou pap janm ka genyen non cheri. Wi m konn sa, m konn sa, w ap byen pale. Jeannette se inik fanm nan mond lan ke Bondye pran koko li met pa dèyè. Se koko pa dèyè. Bon m di w Bensi, e pa sa k vin pale la cheri. Mwen jis rele w pou nou pale. Pale avè m manman. Ban m bil la, ban m bil la. Non men cheri, ou Boston, ou Boston ye, m pa konnen kòman bagay yo ye, m pa konnen. Bon, fò m gen kontwòl ou tou wi. Ebyen, gen kontwòl mwen wi. Moun konn ap achte chat nan makout. Non, se te 15 dola. Gen kontwòl mwen wi. Ni da pwèl, ni da pwèl 15 dola, san pwèl 30 dola. Nòmal, nòmal, 200, a zonyon 5000. Tout tan m ap bay pri a la. Nancy, bon m poze w kesyon. E konsa w ye de nati? M toujou razè de nati. M ap pale w de kòb cheri a. Non, men m pa konnen cheri. Pale avè m manman. Fason w jan w ye, w ap fè moun ri. E konsa w ye? M gen lajan. Ok, ban m pri yo, ban m pri yo, ou di. Konbyen w di? N ap kòmanse nan nid lan. Ok. Nid a pwèl 15 dola, san pwèl li 30. On minit w ap sè tete m 40 dola. M pa ka konprann, kòman fè e kounye a w pase lwa sa oubyen? Non, m gen kote m al kanpe isi a la wi. M kanpe sou twotwa tou wi. Ou konn sa fè, ou konn sa fè m renmen, m renmen fason w. Paske m konnen ranse w ap ranse. Non, e pa vre non, m asime wi. Mwen marionèt vre, m asime. Ou pale tande. Janet vin isi a la deja la wi. Ki bò? Isit Mexico, Janet te vin wi. E Mexico ye, kòman w fè al nan peyi pèdi sa, e pa bò isi w te ye, e pa la w te ye, Amerika? Amerika, pa foulay k ap fèt. E pa raje a m pran m rive la. Ou fout manti depi Ayiti m ap swiv ou, fò w pa fè sa. W ap bay la. A fi a ap di la, a pa li fi a di manti. Se Mexico m ye la, m pran raje a la m vin la wi. Kote moun ap souse tete moun gratis nan raje a, e la m pase wi. Èske se yon bòz w ap fè? Bòz pou kisa? M pa konnen non, I don't know. Mande moun anba live yo, mande moun anba live yo, di moun yo kot Benthy ye w ap wè sa. Benthy, Benthy ou gen kran wi baz. Poukisa? Gade kòman moun rete la ap ranse sou entènèt. Oh oh. M ap voye Janet mouton a tout pwèl. Ou fout manti, si l te vre ou pa ta fè. Bon m di w nou renmen la a, a pa fi a pè. M bezwen pale a Janet, rele l non. Big Love ou vin ri? Ou vin ri la a Big Love? Bon, live ou te tout sa, e mwen fè l monte konsa wi Benthy. Kisa? Ah, met madanm nan atè. Men madanm nan di e li k fè live mwen moute. Ap live devan 8000 moun ou fè live mwen moute. Ala de ranstay. Men madanm nan di e li bon nou pa pale anyen serye nan live la. Nou pa pale de kòb. Hi baby. Mezanmi! Jezi papa, gade kòman kè m manke rete. Jan wè la m fache avèw wi, m fache avèw. Gade yon bèl blak nwa, gade yon nounous nan men ni. Chak jou, chak jou w ap pale anpil pou pèsin mwen yo. Dènyèman w di w ap abone avè m, ou pa abone avè m. M pa t abone avè w cheri. Non. Ou pa t voye anyen. E dat, oh! E dat m ap swiv pou abònman sa a. On ti kanpe m wè m a tou marye sou live la la.